Salut et bienvenue sou chanèl Jerry Prodz la. Sou chanèl sa, nou toujou pale w de tout atis nou yo, de tout sa y ap regle. Pafwa nou konn pale w de kòman y ap depanse lajan yo e kòman y ap fè lajan yo. Li gen pwòp kay li, li gen yon machin ki vann dè milye de dola e l ap fè gwo lajan sou entènèt la. Ebyen jodi a nou vin pote pou ou 70 pousan bagay Wendyy posede ke ou pat menm konnen. Si w renmen Wendyy, bay videyo a yon like epi abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl sa. Epi lè w aktive ti klòch notifikasyon an, YouTube ap tou anonse w lè nou lage yon videyo. Paske jodi a nou pral montre w kòman Wendyy ap depanse lajan yo e kòman l ap fè lajan l yo sou entènèt la. M ap konseye w gade videyo a jiska lafen pou w kapab dekouvri tout bagay e tout sekrè ki genyen nan videyo a. Wendyy se yon jèn rapè ayisyen k ap fè anpil efò nan sa yo rele rap kreyòl la. Vrè non li se Duver Wendy. Li fèt le 23 mas 1989 nan vil Leyogàn. Depi a 13 an sèlman, Wendyy te kite Leyogàn pou l te ka ale Gwadloup pou l te ka fè etid klasik li yo. Daprè sa ke nou panse, Wendyy gen tout chans pou l se yon milyonè, paske videyo li yo toujou gen pi bèl bagay epi pi bèl kalite. Pa egzanp, li kolabore avèk CJ Design ki se yon reyalizatè ki fò anpil e li fè anpil bèl videyo pou Wendyy. Nan videyo Lento a, Wendyy te gen yon machin Rolls Royce ladan l, menm si li ka lwe machin nan, men se yon machin ki vann chè anpil ki ka vann menm se 300 mil dola ameriken. Nou pa konn si se prete, si se lwe oubyen si se pou li machin nan ye. W a di nou sa w panse nan espas kòmantè a, kisa w panse, èske machin nan se pou Wendyy li ye? Pandan n ap pale de gwo mak machin e ann fè yon ti pale de gwo mak tenis paske sa vrèman enpòtan. Nan videyo Wendyy te lage le 3 avril 2021 an ki te rele Si l pa nou li pa bon. Videyo sa fè plis ke 3 milyon de view sou YouTube. Li te gen yon tenis ki te rele Balmain ladan l ki ka vann menm se 1150 dola ameriken. Wendyy gen yon chèn YouTube ki te kreye 2012 ki fè plis ke 15 mil dola pa mwa avè l. Wendyy te fè yon live 23 out kote ke li ta pral pran tout entènèt la sou yon sit ki te rele The Plug Network. Daprè sa Tony Mix di, Wendyy fè plis ke 100 mil dola avèk sit sa. Pa bliye, nou sot dekouvri sa avèk nou, kòman Wendyy ap depanse, kòman l ap fè lajan. Donk, nou poko di anyen la menm, gen anpil bagay ki ret dèyè, n ap ba li nan yon lòt videyo ankò. Si w te renmen videyo a, pa bliye, n ap mande w pataje videyo a pou w kapab sipòte travay Jerry Prodz ap fè a.